Woy, m vin pran ti van la. Anba a fè cho anpil. Abòne la. Oh, a pa ou cheri, ou vini? Mwen la. A pa nou. Ou vini mwen, m pa jwenn. Ou konnen depi ou pa wè mwen, e la sou do kay la pou jwenn mwen. E wè l fè lè sa yo, e la m vin pran ti van. Pitit, lè m nan lari a, gon bagay ki sot pase la. Ti sezisman nou m sot fè deyò a la. Kisa? Ah. Sa k genyen cheri? Si m di w bagay sa ou ka pa kwè m. Lè w ap pale avè m, gade m. E, ou konn dèyè a lòt bò a? Wi, m konn dèyè a. M ap pase dèyè a konsa epi yon vòlè, yon vòlè ki vini. Li vini l ap bay moun presyon a yon zam. Li a zam nan, moun ap kouri bagay epi pandan moun ap kouri, misye menm pa t gen anyen nan zam nan vre, li pa t gen grenn. Pa gen katouch? Non. Lè polisye wè sa, polisye avanse sou misye bagay, lè misye ap kouri, yo tire dèyè misye, misye pran bal la pran misye nan tèt. Oh. Bal la pran misye nan tèt, misye fin tonbe, li leve ankò. Li konnen bal li a pa t gen. Nan tèt ou di bal la pran l. Bay yon bal pran yon moun nan yon tèt, nan tèt li. M te di w pap kwè m si m di w sa. Li leve, li retire bal ki te nan tèt li a, li mete nan katouch li a, li tire polisye yo. Li tire dèyè polisye yo. Si e pa sa polisye yo, si polisye yo pa kouri, li te ka tiye yo tou wi. Mèsi anpil. Mèsi. Pandan w ap di sa, mwen menm, m gon bagay ki te pase m lè m te piti, m pa konn si m konn esplike w istwa sa a deja. Istwa sa a se yon bagay ki ineksplikab, m pa kwè w ap kwè m non si m esplike w bagay sa a tou. Di m, depi yon bagay. Monchè, pandan lè m piti, papa m gen yon pakèt cheval. Kounye a m ale m pran youn nan cheval yo. M moute l, m kòmanse kouri cheval la, m kòmanse kouri l, m ap galope cheval la, m ap galope l. M rive yon kote m jwenn de timoun k ap sote kòd. Ou konnen cheval la, nou tèlman ap kouri avèk, cheval la tèlman ap kouri avèk vitès. Kounye a la, li al pantan sou timoun yo, pantan l pantan, timoun yo pa gentan bagay kòd la, kòd la toujou kenbe nan men timoun yo. Cheval la pase, 4 pye cheval la kase, malgre 4 pye cheval la kase, cheval la kontinye ap kouri toujou. Bon sa w di a pa anyen la toujou. E avan yè gon nèg m ap pase bò lakay li a, m wè nèg la, li vin ka yon lòt patnè l. Epi pandan patnè a ap manje yon tonmtonm konsa, l ap manje tonmtonm nan. Misye vini, li pran tonmtonm nan tou, l ap manje, l ap moulen, l ap moulen bouch li. Nèg la di yo pa manje tonmtonm konsa monchè. Tonmtonm pa manje konsa menn. Misye ap moulen, ap moulen bouch li. Nèg la di konsa se vale yo vale tonmtonm. Annik mete l nan bouch, pase l nan sòs la, vale l. Kounye a pandan misye ap eseye fè menm jan lòt nèg la fè a tou, e misye tranpe tonmtonm nan, epi l vale. Li kwoke nan gòj li. Nan fòse fòse, misye vale tèt li. Tèt misye antre anndan vant li. Kounye a la, lè misye ap ede l pou l retire tèt li, misye di fè vit retire tèt m anndan, anndan fè cho. E wè pou ta wè bagay sa. Oh, e vre? Enben pitit ou poko konn anyen. M gon yon dam ki rete bò kay yon zanmi m. Dam nan ansent, dam nan gwo bivant. Pandan m al kay zanmi m nan, cheri si m di w bagay sa w p ap kwè. Dam nan ansent, dam nan ale, l al twalèt. Konnen twalèt la tèlman santi, timoun nan nan vant dam nan rele manman mete m deyò sa resi twò santi. E e, sa w gen la? Potko menm di w lè l fin mete l deyò apre sa l remete l nan vant li ankò. Men kaka.